Yon lòt fwa ankò, Je Ginen an ap kontinye klèwonnen sou depatman Latibonit ak Nòdwès, nan kad eta avansman wout Kafou Jòf Ansafolè a. Konsa, vizit la tanmen nan komin Gonayiv, lokalite Dibedou. Yon lokalite ki te reprezante yon danje par le passé pou moun ki souvan frekante zòn sa a, pa rapò ak dlo ki toujou ap taye banda sou wout la chak fwa lapli tonbe. Yon sitiyasyon ki pouse ministè travo piblik, transpò ak kominikasyon ki gen nan tèt li enjenyè Nader Joiséus atravè direksyon depatmantal Latibonit lan k ap dirije pa Blando Divin pran yon ansanm de dispozisyon pou kontrekare dlo sa a nan tankou enstalasyon biz, konstriksyon dalo ak ouvraj. Nou toujou nan komin Gonayiv, men sèt fwa si nan lokalite Mawouz, ki sanble tèt koupe ak Dibedou pa rapò ak dalo k ap koule, ouvraj k ap konstwi, mizanplas k ap fèt pou mete kouch de baz avan yo depoze kouch de woulman an sou terasman. Donk, lè ou sou machin w ap woule nan lokalite Mawouz, zafè machin tonbe nan chòk la pa gen sa pyès. Ou pa ta di se sou asfalt w ap woule, tèlman wout lan swa. Donk, ou kab konprann gen gwo avanse ki fèt nan lokalite sa a nan konstriksyon wout Kafou Jòf Ansafolè a. Soti nan komin Gonayiv, lokalite Dibedou, Mawouz, nou travèse nan komin Gwomòn. Yon komin ki trè avanse nan konstriksyon wout Kafou Jòf Ansafolè a. Dayè, deja gen yon bòn pati nan komin sa a ki resevwa asfalt kote chofè machin ak chofè moto kapab woule konvenableman. Epi fè vitès yo vle san eksè, paske jan sitasyon fransèz la di l, excès en tout nuit. Donk, tout sa w ap fè, depi w fè eksè ladan l, w ap jwenn monnen pyès ou. La a, nou nan depatman Nòdwès, sou boulva Kapwa Lamò, avni Twa Rivyè, rantre prensipal vil Pòdepè. Yon boulva ki d'une enpòtans kapital pou vil Pòdepè depi prezidan peyi a, son Ekselans Jovenel Moïse, dezinye vil sa a kòm vil ki gen onè ane sa a resevwa kanaval nasyonal la 14, 15, 16 fevriye 2021. E deja, lè w rantre sou boulva lan, ou kòmanse wè van chanjman k ap soufle sou boulva lan. Jiratwa k ap konstwi pou regile sikilasyon an, edifis pou erije estati Kapwa Lanmò lan ki deja konstwi, donk s on boulva ki totalman an chantye. Yon seri de travay ki rann popilasyon nòdwezyèn nan ekstrèmman fyè. Paske, selon sa yo rakonte, Pòdepè, se pou la premyè fwa jan de travay sa yo ap reyalize ladan l, malgre li se chèf lye depatman Nòdwès. E sèl Jovenel ki fè sa Pòdepè. Aprè Jovenel pa gen lòt prezidan ki fè sa. Oh se pi bèl travay bon si te yon peyi serye yo te sipoze kite Jovenel nèt pa retire prezidan an menm. M felisite prezidan Jovenel, m pa felisite prezidan Jovenel poutèt lap ban nou kanaval pou 2021 an, m felisite pou travay lap ban nou nan wout la, wout Pòdepè nou pat gen wout sa, menm lè tout prezidan, tout senatè, tout senatè, depite ki te pase la yo, se nan pòch a yo te voye kòb la. Mezanmi pèp Pòdepè si nou ansanm fon ti bat bravo non ok. Malgre eta avansman travay yo, gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon èske boulva lan ap gen tan pare avan dewoulman kanaval la k ap fèt 14, 15, 16 fevriye 2021. A ce sujet, n ap envite w swiv minis TPTC a, enjenyè Nader Joiséus, ansanm ak direktè depatmantal Nòdwès pou MDPTC a, Horacius Angelo. Ap avanse nan travay yo, ou wè edifis ke ap erije pou yo mete estati an, ou wè li sanse aswè a l ap fin kole, e jiratwa a la fin kole, se atis yo k ap travay. Mwen konfyan ankò e sikwi kanaval la ap fini, byen ke gen 3 jou la lapli pa janm sese tonbe nan Pòdepè, nan vil lan notamman. E donk malgre tou e enjenyè a la, l ap fè efò. Travay yo ap avanse. Ilè vrè ke nou pran 3 jou lapli, ki ban n pratikman 3 jou reta, men nou kontinye ap avanse pou ke sikwi kanaval la fen prè, pou ke nou akeyi tout kanavalye yo disi 14 fevriye pou danse kanaval. Men anfèt, se ke pa bliye ke Pòdepè se vil Kapwa Lamò. Donk li ta anòmal ke yon ewo tankou Kapwa Lamò, pou lè pou ta pran pye ou pa t wè l pi devan. Kapwa Lamò te gen sèlman yon ti stati pratikman ensiyifyan, e Kapwa Lamò pa anyen san cheval. Donk, etan done ke n amenaje kafou la, pou nou fasilite sikilasyon an, nou enpoze yon estati, n ap enpoze yon estati jeyan de Kapwa Lamò sou cheval li. Answit, nou gen yon jiratwa ke n ap mete pou nou kapab regilye sikilasyon an, pou nou kapab rann antre vil la vivan, trè akeyan, pou l sanble yon vil, kontrèman a imaj ke moun yo te genyen de Pòdepè a, pou yo wè se yon nouvèl fason de voir Pòdepè. Nou toujou nan Pòdepè, nan ri Richard Brisson, yon ri ki gen menm enpòtans ak boulva Kapwa Lamò, avni Twa Rivyè la. Dayè, se nan ri sa cha mizikal yo pral vire pou al estasyone sou ayewopò rejyonal lan. Ri Richard Brisson se yon ri ki trennen dèyè l yon bèl istwa parapò ak non pèsonaj li pote a. Richard Brisson se te yon powèt ki te konn jwe teyat tou, ansyen jounalis radyo Haïti Inter de Jean Léopold Dominique ki te menm jenerasyon ak ansyen kolaboratè nou, Konpè Filo. Richard Brisson ki te yon gason vanyan ki t ap batay nan epòk Jean Claude Duvalier ou ankò nan epòk diktati pou demokrasi te tabli nan peyi Dayiti, te jwenn lanmò l an janvye 1982 aprè yo te fin arete l. Donk, se non gwo potorik gason sa a, ri sa a pote nan vil Pòdepè. Ri Richard Brisson se yon ri ki gen yon konpleksite à nul autre pareil parapò a eta sòl lan ki se yon sòl totalman marekajè. Men sa pa anpeche teknisyen MTPTC yo kontrekare sòl sa a atravè yon mekanism danwochman yon fason pou kapab pèmèt ri sa prè disi yon semèn avan dewoulman kanaval la. Dènyèman, nou te di lè n retounen la, n ap jwenn travay yo trè avanse. E malgre difikilte, nou jwenn anpil difikilte, sitou avèk kesyon dlo DINEPA, kèk fwa, yo konn fini nan yon tiyo, materyèl nou yo nan travay, li defektye, dlo anvayi nou. E avèk yon lapli la avan yè ki te amòse nou, e depi yè swa lapli ap tonbe, e malgre difikilte sa yo nou avanse. Sa vle di reyisit pou nou paske nou te pwomèt li, e jan nou te di l tou dènyèman, e lè nou retounen nou gen pou yon lòt bagay. Efektivman se sa k fèt, e n ap travay nan de twa, nan 2 jou ankò la pou nou antre jan n dwe antre ak kenenpòt machin ka penetre la. Pou le moman aktyèl machin nan te la alèz, e tout anwochman fin fèt, tranblè, se kode lapli a ki koze wè gen ti imidite sa la. Men se pa grav, n ap avanse jiskobou. Aswè a n ap travay pou n wè si n a avanse avèk kanivo a. Twotwa yo kòmanse koule e avèk enjenyè Angelo ki pa dòmi ki pèmèt ke travay sa rive la avèk sipò tout teknisyen ki bò kote l yo. E nou di bon kouraj avèk tout moun ki patisipe nan travay sa. Nou toujou nan depatman Nòdwès. Anba gwo lapli, nou sou wout Ansafolè Bòy lan. Yon wout aksè difisil ki relye depatman Nòdwès ak depatman Nò, men ki pa reyèlman frekante, parapò ak wout la ki nan yon eta deplorab, ki oblije moun k ap soti nan depatman Nò pou vini Ansafolè pase pa depatman Latibonit. Ou ka wè kantite chika yon pikòp Nissan 4x4 ap bay. Yon sitiyasyon ki oblije minis TPTC a, enjenyè Nader Joiséus pase alaksyon. Wè posiblite pou nou relye Nò avèk Nòdwès. Donk nou te vin wè eta wout lan, se vrèman trè grav, nou bezwen wè ki tip de materyèl pou nou jwenn. Sètènman nou wè fò nou gen omwen 2 matopikè e avèk omwen 2 bouldozè. Epi tou, nou gen yon pon, yon rivyè ki trè gran, se rivyè Zoranchi avèk de travèse. Gen plizoumwen de 54 travèse bize nou te bezwen wè, epi pou nou wè pou nou ka atake wout sa a. Soti sou wout Ansafolè-Bòy lan, nou te pran direksyon komin Bèdeyèn, ki nan ba Nòdwès, ki loje Mòn Chyen. Mòn Chyen se yon lokalite ki relye komin Bonbadopolis ak komin Bèdeyèn. Yon mòn ki trennen dèyè l anpil aksidan machin ak motosiklèt parapò ak eta l te ye, men ki jounen jodi a pa reprezante yon danje ankò pou popilasyon ba Nòdwès la parapò ak travay ki deja reyalize nan mòn sa, tankou kase mòn nan, elaji wout la, kòmanse mete beton sou mòn nan, dayè deja genyen anviwon 800 a 900 mèt de beton ki deja mete sou mòn Chyen ki gon distans de 5 kilomèt. E aprè sèlman yon mwa depi travay yo kòmanse nan mòn nan, deja genyen anviwon 2 kilomèt nan mòn nan ke teknisyen MDPTC CNE sou direksyon enjenyè Patrick Joseph ki se chaje de misyon MDPTC ba Nòdwès deja reyalize. Fò n di w tou, pandan travay kase mòn chyen, elaji mòn chyen, mete beton sou mòn chyen k ap fèt nan moman ke n ap pale a la, gon aktivite kase wòch ki tanmen sou mòn nan, kote malere ak malerèz ap rantre ti kòb atravè aktivite sa ki pèmèt yo rale yon ti souf sur le plan économique. M te gen yon ti pitit ki te malad, sa k fè m pa t kòmanse avan. Wout la te mal anpil. Si w pa desann moto, w ap tonbe. Moun Ti Rivyè m ye. Moun Ti Rivyè w ye? Ou vin nan travay la k mennen w la? Non, yon nèg ki mennen m la. Yon nèg ki mennen w la? Wi. Ki bò? Yo pa bay pri pou yo. Konbyen yo ka vann sa? M tande 250 dola. W ap fè jounen w ap kase wòch pou 250 dola. Moun yo ta peye ti bagay la pou yo, e malere nou ye. Konstriksyon wout sa a pèmèt anpil mendèv kreye nan zòn sa. An tèm de preparasyon, nou prèske reyalize 2 kilomèt. Donk, w a konprann se sa, e non sèlman pou mòn sa ki t ap antre nan yon pakèt aksidan nan zòn nan, men jodi a l vin yon mòn ki bokou pli fasil pou moun yo e se yon sòt de faktori nou gen la tou. Ou wè yon pakèt moun k ap kase wòch, enben se moun sa yo k ap fè wòch. E manyè nou te fè pou lè nou t ap fè Gran Ri an. Se mekanis sa nou te devlope nan Gran Ri an. Ou wè Gran Ri an gen plis de 50 an epi ou wè l ankò vivan nan Pòtoprens. Donk se sa n ap fè nan Mòn Chen la a. Donk mwen felisite Patrick Joseph ki travay nan yon dinamik egzajere. E kalite travay la, nou wè beton an, nou wè anplwa ap kreye, moun sou malaksè, moun nan beton an ap fè beton, moun ap kase wòch, moun ap vann sab, se tout yon faktori, yon endistri ki nan zòn nan. Mòn Chen, jan w ap gade imaj yo, se yon mòn ki pa fasil. Pa fasil nan tout nivo, selon sa enjenyè Patrick Joseph ki se chaje de misyon ministè travo piblik, transpò ak kominikasyon pou Ba Nòdwès fè konnen. Sa n ap gade la a se yon pakèt difikilte. Ou konprann? Pandan nou la, n ap travay nan de twonson. Oke? Jan minis lan sot di l, nou gen yon pakèt defi pou n rezoud. Oke? Peyi a li menm se pa chita ke pou n ap kraze li, wè sa m di w, se pou tout moun met tèt ansanm. Pa egzanp, gade Ba Nòdwès, se yon kote ki majinalize, kote se yon kote yo neglije, ou wè sa m di w la. Bon, n ap travay la, nou mande tout moun kolaborasyon, se pa chita kraze brize, epi pou n ka avanse.